Nou pral netwaye dlo kowosòl. Nou refize pran men n foure l nan pat. Poutan nou di se pou li n ap travay. Nou refize pèp la revandike, o. Poutan nou di se pou li n ap travay, o. Nou pa, nou pa, nou pa, nou pa, men nou pa. Kòman nou ye la, en? Legim nan poko kwit. Legim nan poko kwit. Hello, Manis. Poze. Chris, kòman nou ye? Monchè, dlo a pa, nou anfòm, n ap frape, man. N ap frape? M wè mayo za sou wi, sa k mennen w bò isit la? Monchè, w konnen, za, nou kontribye avèk Atatbo, e nou ba yon apui teknik. E kote ke ni pou, e nan plan de netwayaj yo, ni nan mizanplas pou vin fè netwayaj yo, nan priz de kontak yo. Monchè, e n ap mache wè kòman n kapab itil. N ap fè travay devlopman kominotè. M panse Gwo Basen se yon kote petèt ke anpil moun inyore, paske li pa gen wout machin, li pa, e nan di kote li plase a, li plase, sou le plan jeografik, li plase yon kote ki difisil. Men gen anpil moun li desèvi, gen anpil kominote ki pran dlo ladan l, se vre. Dada apèn parèt! Èske gen zaboka nan Alfò a? Bon, se yon òganizasyon nou genyen ki rele Atatbo. Se yon gwoup de jèn ki mete tèt yo ansanm pou nou fè devlopman lakay nou. Men, moun ki pwomotè gwoup la, li rele Jenè Clédanor. Se li menm ki pwomotè gwoup la, se li menm ki mete aktivite sa a sou pye pou nou antreprann tout sa k nesesè pou Bonbadopolis. Espesyalman, nou pran dlo yo avan, paske dlo yo enpòtan e dlo yo nou jwenn pou nou bwè, nou pran dlo yo avan. Men n ap vini avèk lòt bagay toujou, men nou di mesye Jenè Clédanor, mèsi anpil, anpil dèske l mete aktivite sa a. E nou, gwoup jèn yo k la a tou, nou salye nou. Sitou pou Christalin, se pwomotè gwoup la, nou gen Gary, Destiné, nou gen Jacques, nou gen anpil lòt moun, nou pa, bon, nou pa gentan site non yo, men yo devwe, nou tout devwe ansanm pou nou fè gwoup la mache pou devlopman Bonbadopolis. Pou sa epis, sa k mennen w isit? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k mennen w la menm? Aba nou. Nou anfòm? Nou vin met men, n ap travay. Nou vin met men? Yep. Ou kwè travay sa vrèman enpòtan? Bon, se yon bèl travay, m panse si nou met men ansanm n ap rive fè yon pakèt bagay. Ya. Se dlo yo se pou nou, nou dwe pati nan aktivite yo nèt. Yes, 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 yes. Yep. Ase babye, ase rele, ase plere, an nou lite, an nou lite pou nou vanse. Nou pa, nou pa, nou pa, nou pa, men nou pa, nou pa, nou pa. Monchè, e sa m panse de rivyè yo menm. Moun yo, moun k ap travay yo, etid la mal fèt, yo mal fòmile aksyon yo poze yo. Yo mal fòmile aksyon yo poze yo menm. Paske w ap gade la, dlo a, tiyo, dabò tiyo plase twò ba. E answit menm dlo a konsantre, menm dlo a pa sikile vrèman. Moun ki t ap fè l yo, yo te sipoze ba l yon ti pant, yon pant dous menm, omwen pou dlo a te ka alèz kò l lè l ap desann menm. E answit, dlo moun ap bwè menm, m pa panse l te ka pase nan tiyo e fè menm. Omwen yo te ka fè l avèk PVC yo pito. Omwen l t ap mye, m panse sa ka aji sou sante moun yo menm. Dlo a ta dwe netwaye chak mwa. Apre sa, nou, lè nou bezwen jif pou trete l, Mèt Ilson konn ban nou. Epi apre sa, gen defwa tou komite a konn fè aranjman si Mèt Ilson pa genyen pou nou ka trete dlo a. Nou toujou pase dlo a vizit, otrefwa nou te fè yon gwo netwayaj ladan. E netwayaj sa a, dlo a pa t kapab vide byen. Dlo kouran t al fon sèl avè kaptaj la. Kounye a lè nou fin netwaye l, li te vin bese. Jak, Jak, èske l ap kanpe? Tout ap kanpe? Pa gen kanpe non!